Alò, ou konnen mwen menm, gen bagay Rossiny Deronette gen dwa pa ka di oubyen pa ka fè. Men mwen menm, mwen ka fè yo, m ka di yo. Paske m nan pozisyon ki mye plase ke Rossiny Deronette pou m di yo epi pou m fè yo. Alò, il resanb ke Rossiny Deronette se yon bon gason, yon bon moun. Ou konn Ayisyen pa fonksyone a bon moun. So, Ayisyen pa fonksyone a bon moun, depi w bon, Ayisyen ap fini avè w. Nanm mesye yo, nanm yo sèch, si nanm yo pa t sèch, yo pa t ap janm wè pou y ap lapide m pandan ke yo pa gen prèv. Men, mesye, nou menm k ap pale sou mwen, nou pa gen prèv. M ap flite sou nou le sang de Jésus. M ap flite le sang de Jésus sou nou, mesye. E sa k fè m mete lwil sent lan? Pou nou bay yon brek. Olye pou m fè stwok, olye pou m fè tansyon, olye pou m fè sik, m ap flite le sang de Jésus sou nou, mesye. Wilson li menm ki se frè Rosiny Deronette ta sitèlman sezi, li santi li vekse anpil paske li wè yo akize Rosiny Deronette konsa nan eta parèy konsa. Malgre se yon byen Rosiny Deronette t ap fè, men byen an tounen mal paske kouzin Remy Locha la sal imaj pastè Deronette sou nèt la e anpil youtubè menm t ap fè koze mache. E Wilson li menm te santi l vrèman vekse, li di ke Rosiny Deronette li menm li p ap pale paske li menm li pa pastè, li pa dyak, li an mezi pou l kapab pale, pou l kapab reponn tout moun k ap pale yo. Li di ke kouzin Remy Locha a pa gen dwa pou l ap pale konsa, moun ki gen dwa ta pou ap pale konsa se madanm pastè Remy Locha, manman e papa e pitit pastè Remy Locha ki ta sipoze ap pale konsa. Yon kouzin pa sipoze fouye pye l avèk tout men li konsa nan yon dosye konsa, tandiske olye ke li ta fè lapè pou pastè yo ta mete tèt ansanm pou yo bay kòb yo mande a pou yo libere pastè Remy Locha, kouzin nan li menm se sou dyèg li kanpe, kouzin nan li menm se sou zen li kanpe, se bay entèvyou tout jounen sou radyo pou kapab akize pastè Rosiny. Pastè Rosiny te santi li vekse, pastè Rosiny te santi ke bagay la vrèman fè l mal pou l wè ke y ap akize l konsa sou nèt la, yo arive di l li nan kidnape pastè Remy Locha. Mezanmi, mezanmi, nou pa sipoze ap akize pitit Bondye konsa. Afè kidnapin se pa yon bagay ki piti. Nou wè pastè Rosiny Deronette se yon mesye ki gen bon kè. Mwen pa leve ansanm avèk li, mwen pa Etazini, men mesye Rosiny Deronette se yon mesye ki gen bon kè, li toujou prè a ede moun, li toujou vle kanpe avèk moun nan nenpòt sa ke l ap fè. Men poukisa nou vle, nan moman ke l ap chèche lapè, nan moman ke li vle pou yo ta libere pastè Remy Locha, epi kouzin nan li menm se nan menm moman an, kouzin nan vin pete eskandal, vin ap fè pale anpil sou nèt la. Sa vrèman di anpil. Sa vrèman di, ka a vrèman konplike. Pou arive pi lwen, tèlman Wilson fache, Wilson di, yo sipoze mare kouzin nan pou l al reponn kèk kesyon devan lajistis, paske li pa sipoze ap fè yon bagay nan moman sa a. Madanm pastè Remy tèt li cho, pitit li an tristès, epi se nan menm moman an pou wè on kouzin kanpe ap fè eskandal, se de ze ke l ap bouyi sou nèt la. Bagay la vrèman enpire, guys. Nou pral kite w swiv videyo a pou kapab tande, pou kapab jwenn tout detay yo, kòman Wilson Deronette t ap pale, e pou kapab swiv tou kòman Sa ou konnen mwen menm, gen bagay Rossiny Deronette gen dwa pa ka di oubyen pa ka fè. Men mwen menm mwen ka fè yo, m ka di yo. Paske m nan pozisyon ki mye plase ke Rossiny Deronette pou m di yo epi pou m fè yo. Alò, il resanb ke Rossiny Deronette se yon bon gason, yon bon moun. Ou konn Ayisyen pa fonksyone a bon moun. So, Ayisyen pa fonksyone a bon moun, depi w bon, Ayisyen ap fini avè w. Depi w gen bon kè, Ayisyen ap fini avè w. Kèlkeswa, menm si se moun w ap ede a, si w ap gade kouzin Locha Remy an k ap pale de Rossiny Deronette, e kòmsi kouzin nan rantre pou l di ke Rossiny fè yon bagay ki pa bon, paske Rossiny Deronette ap ede Locha. So, mwen menm pèsonèlman, m ap mande Rosini pou l retire sa. Il resanb ke kouzin nan konnen kòman pou l retire Locha nan dosye kote l ye a. Madan Locha ap pale de priyè, kouzin nan se pa bagay konsa ki enterese l li menm, paske l konnen kòman pou l retire. So, Ayisyen se dènye moun pou moun ede. Ayisyen, se dènye moun pou foure, pou di w pral ede Ayisyen. Paske antan w ap ede yo a, si yo jwenn yon kouto pou yo foure nan gagann ou, y ap foure l. So, Rosini pran nan yon gòl a men, Rosini Deronette pran nan yon gòl a men paske li se yon bon moun, li se yon nèg ki gen bon kè. Èske mwen menm m te ka pran nan yon kou konsa? Enposib. Enposib. Paske je connais les Haïtiens, I know who Haitians are. M pa t ap janm foure tèt mwen nan dosye ap ede Locha Remy. M pa t ap fè l. M pa t ap fè l. Paske moun sa yo, yo pa moun. Ayisyen pa moun. Se kounya l te kouzin Locha Remy. Se kounya l sot nan tou kote l ye a, li te kouzin Locha Remy, l ap aji kòmsi li konnen kòman pou l al pran Locha nan men kidnapè yo. Mwen menm m ap rele Rosini piblikman pou m di Rosini retire kò l nan dosye sa a, kite kouzin Locha Remy an jere dosye a. M pa konn kote l konnen l pral jwenn 500 mil dola oubyen 2 milyon dola yo mande a. Kite kouzin Locha a jere l. Pase she was a nobody, now she's somebody. Now she's somebody, she's l ap bay entèvyou, kounye a l famous. Now she's famous, right? So Rosini te foure tèt li pou l ede Locha Remy, ap rele Locha Remy zanmi, l ap rele Locha Remy parenn, Rosini ap rele Locha tout kalite bagay pou l ede l, pa vre? Men yon kouzin kot sot kote l soti, l ap blèm Rosini, li soti pou l di Rosini bagay, pede, pede, pede. Pase moun sa yo se yon ekip rayisab yo ye. Moun nan pa menm konn sa l ap regle a men yo rayisab. So Rosini ta sipoze rale kò l nan dosye sa, pa pale de bagay sa. Paske Rosini se yon nèg ki gen anpil bagay pou l fè. Rosini gen 2 timoun, si w ap swiv Rosini, w ap wè l toujou ap move. Li gen madanm ni pou l jere, li gen pitit li yo pou l jere, li gen ministè mizik li pou l jere, li gen chaje bagay pou l fè. M pa kwè Rosini se yon aryennafè. Rosini chaje bagay pou l fè. So m ap mande Rosini, Rosini gen blan Deronette pou l jere. Ou wè blan Deronette pou kont pa l, se yon djòb 24 sou 24 Rosini gen nan men l aktyèlman la. So m pa konn poukisa Rosini foure tèt li nan bagay Locha Remy, bagay, bagay, pale anpil nonsense. This is nonsense. Rosini nan tout sa w wè l ye a se paske l al nan bezwen ede, bon kè. Depi w gen bon kè w chire avèk Ayisyen. Y ap fini avè w. Gade sa k ap pase la. Yo soti pou yo fini avèk mesye a. Pa bliye se frè m Rosini Deronette ye. I'm not a Democrat, I'm a Republican. So m pa aji menm jan a Rosini. Mwen fè yon jan pou m pa aji menm jan a Rosini paske depi m konnen Rosini nan bon kè l la, Ayisyen se itilize, abize, se fè l mal. M poko janm wè Ayisyen fè Rosini byen. Nan èd li bezwen ede a. Li gen timoun l ap peye lekòl pou yo, baton. Li gen pastè renmen a pitit li, baton. Li gen lòt bagay, baton. Li eseye ede moun ki mouri, baton. Ayisyen, Ayisyen mechan. Period. Kisa labib di? Moun ki mechan nan dènye jou yo l vin pi mechan. Sa w wè y ap fè Rosini la? Ou wè moun sa yo sanble moun ki gen bon kè? Ayisyen mechan! Labib di moun ki deja mechan nan dènye jou yo, nan jou ki pa bon yo, moun nan ap vin pi mechan. Langay moun nan pa bon. Li pa janm wè ke Rosini ap eseye retire Locha nan sa l ye a, li pran yon etanp. Sa k ap rele l vòlè, sa k ap rele l isit, sa k ap rele l l ap fè buzz, sa k ap rele l l ap fè view, sa k ap rele l, sa k te deja rayi l deja, sa k di m kouzin Locha a te renmen Rosini? Pa gen anyen k di kouzin Locha a se pa t yon moun ki te rayi Rosini achane. Pa gen anyen k di kouzin Locha a ki k ap pale a la a se yon moun ki te janm fanatik oubyen renmen Rosini. Se yon moun ki te t ap pale Rosini mal tout vi l, l ap pale Rosini mal. Epi l t ap jwenn, t ap chache van pou l al Lagonav, epi l jwenn van, Rosini al antre nan dosye, kounye a l parèt se kouzin. Fi a pa parèt kòm madan Locha, l parèt kòm kouzin Locha. You are nobody. Ou pa madan Locha. Dayè ou pa gen dwa pou w ap pale, pou w ap di ou se kouzin Locha, ou pa gen dwa sa sou Locha Remy, si w pa t konn sa. Kouzin pa gen dwa sou oken moun, se madanm ki gen dwa. Se manman, papa, madanm. Si papa Locha pa la pou l pale, manman n pa la pou pale, madanm ni gen dwa dirèkteman a Locha. Pa vin moute radyo ap fè entèvyou fanmi an, ou pa gen dwa pou w ap pale de Locha. Ou se yon moun yo ta sipoze ap kesyone w kòm yon moun ki tankou yon sispèk. Yon sispèk, ou pa gen dwa pou w ap pale de Locha. Pa bliye Locha se yon pastè l ye. Legliz la gen plis dwa ke ou menm. Legliz kote Locha ap dirije a gen plis dwa pou yo pale ke ou menm kouzin. Retire kò w nan dosye a tou. Si w ap mande Osini pou l retire kò l nan dosye a, retire kò w tou. Paske Locha se yon moun piblik li ye, li se yon pastè. Kò legliz la, dezyèm pastè a gen plis dwa sou Locha ke ou menm. Osini pa ka di w li, men mwen mwen ka di w li. Because I'm educated. Do you understand? Osini pa ka pale avè w konsa, Osini ap pwoteje w, mwen menm mwen pa gen dwa pwoteje w. Paske w foure tèt ou nan dosye ou pa t sipoze foure tèt ou nan dosye a. Paske legliz kot Locha ap dirije a, se yon bagay piblik. Locha se yon moun piblik li ye. Pa vin pale fanmi this, fanmi that. Ok, moun piblik, yo di, yo fonksyone avè l an piblik. Pa gen bagay fanmi la. Dayè ou pa fanmi, se yon kouzin ou di w ye. Ou pa fanmi, fanmi n se madanm ni. Madanm nan pa kokobe, l pa ritade, l pa bèbè, l pa avèg. Ok, aprè madanm nan, se legliz la, dirèkteman legliz Locha a. Si moun legliz yo pa prepare pou yo jere dosye a, se swa yo hire yon avoka pou pale pou yo. Men ou pa ka di m tout yon legliz pa gen moun ki ka fè piblik, relasyon piblik, ki ka pale. Ou pa ka di m sa. Dayè kidnapè yo pa kontakte w ma sè, se madanm nan yo rele. So ou pa gen dwa pou w ap bay entèvyou, ou pa gen dwa tou. W ap di Rosiny pa gen dwa, ou menm tou ou pa gen dwa. Ou pa gen dwa pou w ap pale nan dosye sa menm. Paske madan Locha la, legliz kote l ap dirije a, gen moun ki fòme, w ap rele ti granmoun, w ap rele isit. Non, nèg yo e pastè yo ye. Yo gen langaj. Gen dyak, gen pastè, gen dyakonès, gen moun ki ka pale. Pa vin fè atis, vin rele Locha kouzin ou. Petèt ou te gen dwa gen gwo pwoblèm la Locha, ki moun ki konnen? Se madanm Locha ki gen dwa fè entèvansyon yo. Unless madan Locha li menm li pale, li di se kouzin nan kounya ki pòt pawòl la. Si madanm nan poko janm ba w dwa, ou pa gen dwa. Si legliz la pa ba w dwa, ou pa gen dwa. Paske Locha se yon moun piblik li ye. Depi moun nan se yon moun piblik li ye, pa gen afè w ap vin pale fanmi, bagay, kouzin. Kouzin lwen nan bagay la. Se pitit Locha dirèkteman, pitit Locha dirèkteman, madanm Locha, si papa l ap viv, si manman l ap viv, yo menm dirèk ki gen dwa pale, pa kouzin. Kote moun, ki moun ki konnen w kouzin? Pa gen moun ki konnen w kouzin. Ou pa ka vin ap pran pa lapawòl w ap di Rosiny pa gen dwa fè sa. Ou pa pitit Locha. M si e sèten pitit Locha yo konn Rosiny Deronette byen. Ou menm ou gen dwa se yon moun ki te rayi Rosiny deja epi w vin foure tèt ou pou fè plis dega. Paske se sa m wè kouzin nan ap fè la, fè plis dega. Rele, fè bagay, pawòl anpil. Pawòl anpil w ap fè kouzin, ou pa gen dwa. Retire kò w nan dosye a tou. Ok, se madan Locha ki gen dwa, se legliz la, dezyèm pastè a, dyak, dyakonèz, kò legliz kote l ap dirije a. Peryòd! Done! Ou pa gen dwa. Rosiny pa ka di w li, Rosiny ap bere w, zanmi m, kerèm, dat, dat, nonsense! Ou pa zanmi Rosiny. Rosiny pa konnen w. Ok? Dayè pa gen moun ki trust ke w se kouzin Locha tou. Ok? Se madan Locha ki gen dwa sou Locha. E legliz la, kote l ap dirije piblik la. Ok? Se yo k gen dwa pale, se yo k gen dwa pran desizyon, se yo k gen dwa yon seri de bagay. Ou menm kouzin, ou pa gen dwa. Si w gen mari, ou gen dwa sou mari w. Si w gen pitit, ou gen dwa sou pitit ou. Manman w, papa w, petèt ou gen dwa sou yo. Men pa Locha Remy. Pa vin pran pòz w ap di Rosiny retire kò l nan dosye a. Dayè, Rosiny gen plis dwa pase w. Rosiny gen plis dwa pase w. Paske non sèlman l ede ministè Locha plis, kouzin, konfòme w tande. Konfòme w. Pa vin kale lekò sou moun la ap vin di Rosiny pa gen dwa fè l sa l t ap fè a. M ap redi l ankò, Rosiny gen plis dwa pase w k ap rele tèt ou kouzin nan. Paske Rosiny gen plis entèraksyon. Si gen yon bon envestigasyon leta k ap fèt, w ap wè Rosiny gen plis dosye li jere a Locha ke ou menm kouzin. Petèt ou gen dwa se yon moun ki te rayi Locha tou. Ki moun ki konnen? Kounye a la, kidnapè w ap vin parèt tèt ou, tankou bagay, w ap vin pale Rosiny pou l retire kò l, fanmi pa dis, fanmi pa dat. Se madan Locha w ye? Se ou pa madan Locha. Ou pa ka vin parèt tèt ou ap vin di Rosiny retire kò l. Locha son moun piblik. Sa son bagay number 1 pou konnen. Nimewo 1, Locha se yon public figure. So, sa w ap pale Rosiny pa gen dwa, pa gen bagay konsa. Depi lè Locha te yon chantè, Locha son moun piblik. Peryòd. Piblik la gen anpil dwa sou Locha. Si w pa t konn sa, m di w sa. Piblik gen anpil dwa sou Locha. Pitit Locha ka vin pale, madanm Locha ka vin pale, men kouzin pa gen dwa. Kouzin pa gen dwa. Lè yon moun se yon moun piblik li ye, piblik la gen dwa sou li. Ok? Until madanm ni, si madanm ni ap viv, pitit li, si yo parèt pou yo di yon bagay piblik, then Rossini ka rale kò l si pitit Locha yo di Rossini, monchè, m se pitit Locha, ou konnen m byen Rossini Deronette, men sa m ap mande w, men sa m ap mande w, men sa m ap mande w. Si madanm nan piblikman, madanm nan ale sou kèlkeswa rezo a, li di Rossini Deronette men jan n ap fè l, men jan n vle l, men kòman nou vle l. Rossini ap ale selon sa madan Locha di, pitit Locha, pa sa kouzin ni di. Kouzin, retire kò w, pa gen moun ki konnen w, ok? Pa vin ouvè kò w, vin chache ap pran ekstansyon kouzin Locha. Locha pa janm pale de ou, li pa ba w oken dwa dotè whatever. Pa vin ouvè lekò sou Rossini pou w ap blèm Rossini, pou w ap di Rossini retire kò l. Lè Rossini li menm ap pale de afè parenn, de afè zanmi, Rossini ka di sa l vle. Men ou menm kouzin, tankou m di w Rossini gen dwa gen plis dwa sou Locha ke ou menm, paske Locha se yon chantè l ye, se yon pastè l ye, se 2 pastè nèg yo ye, se bon zanmi yo ye, m pa konn afè marenn, parenn, kouzin, whatever, men kouzin, konfòme w, pa mande Rossini pou l retire kò l nan dosye a, epi ou menm w ap foure tèt ou paske Locha gen madanm. Ou pa madan Locha kouzin, se kouzin ou ye. Konfòme w. Alright, ou gen dwa sou mari w si w gen mari. Ou gen dwa sou gen pitit ou si w gen pitit. Men ou pa gen dwa sou Locha kòm yon kouzin. Ok? Ou pa gen dwa sou Locha kòm yon kouzin. Locha se yon moun piblik, li gen madanm, m si li gen pitit. Pitit li yo ka di Rossini, Pastè, m apresye tout sa w ap fè yo, men from now on, de la a kounye a, n ap jere sa, madanm nan mete an plas yon avoka, yon dèdèdè, men kòman n ap jere bagay la. Nan afè kouzin ap vin voye monte, di Rossini ranje kò w, retire kò w, ou pa t gen dwa fè sa, ou pa t gen dwa fè sa. Se yon moun piblik Locha ye? Anpil moun nan piblik la, anpil legliz gen dwa sou Locha plis ke ou menm kouzin ok. Kite madan Locha pale, ou menm retire kò w nan dosye a tou. Antan w ap di Rossini retire kò l la, retire kò w nan dosye sa. Ok kouzin? Se sa m te vle di. Rossini chwazi pou l fè sa l fè a. Men Rossini se yon nèg ki okipe anpil. Se mwen k ap di w sa. Rossini chwazi pou l foure tèt li nan dosye sa a. Men Rossini gen twòp bagay pou l fè pou l ta pale de Locha Remy. Pa bliye Rossini ap viv an Amerik. Rossini gen 2 timoun, li gen yon madanm, li gen Blan Deronette sou kont li, li gen ministè pa l pou l jere. Rossini gen twòp bagay pou l ta fè. Li kite tout bagay, bon, li pa menm kite yo menm, li adisyone bagay Locha sa sou afè l. Se sa k fè mwen menm, lè m ap pale, m ba w 3 segonn, m bay 30 minit, 15 minit, paske m gen twòp bagay pou m fè, pou m ap pale de nonsense coming from Haiti. M pa menm believe anyen k ap sot an Ayiti. Anyway, I don't trust anything. I do not trust any news, anything coming from Haiti. I don't trust anything from Haiti. Because anything, everything from Haiti is corrupt, is misleading, is fake, hatred. M pa trust anything coming from Haiti. Period. Alright, so, se sa m te vle di. Alright? So, kouzin ranje kò w tou. Retire kò w nan dosye a, paske dosye a pa pou ou. Madanm Locha ap viv. Ou gen dwa gen pwoblèm ou avèk madanm Locha, pa gen moun ki konnen. E nou menm fanmi ayisyen sa yo, se mechan nou ye. Nou pa janm renmen madanm moun. W ap rele tèt ou kouzin Locha, ou gen dwa te gentan rayi madanm nan, ou gen dwa vle met madanm nan nan yon kònè, ou gen dwa te gen gwo pwoblèm ou a madan Locha deja. Ou gen dwa pa t menm vle l pou madan Locha. Vin fè bagay rayisab ou la, bagay. Kite madan Locha pale. Bann mechan, bann fanmi ayisyen. Konprann? Ki moun ki ba w dwa? Ou ta panse madan Locha pa gen ekspresyon pou l pale? Pa gen moun ki ba w dwa sou Locha. W ap vin pran dwa kouzin epi madanm nan la. Bann fanmi ayisyen, bann mechan. Nou pa janm vle madanm moun pran dwa madanm yo. Mechan. M pale kouzin ou ye. Who cares se kouzin ou ye? Li pa gen madanm? Antoulèka, m ta swete kouzin Locha a, k ap rele tèt li kouzin Locha a, konnen se kouzin li ye, li pa madan Locha. Madan Locha konn pale, li ka pale. Li gen langay, se madan pastè li ye. Si gen pou pale, se madan Locha ki pou pale, se pa kouzin. Nou pa konnen w kouzin. Dayè ou gen dwa pa menm vle l pale menm, w ap rele l madan Locha ou menm se kouzin ou gen plis dwa. Gen moun ki gen dwa sou yon moun ke madanm ni oubyen mari l. Kouzin ranje kò w tande, retire kò w nan dosye a tou. Vin pale tenten nan tèt moun. M ale tande, pou kouzin sa pa vin fè m fache la. M ale. Kouzin. E madan Locha ki pou pale, pa kouzin li. Ou pa gen dwa. Bann Ayisyen. Mwen anpil moun ap ri. Antoulèka, mezanmi, se konsa bagay la ye. Si mwen menm m pa di, Rosiny p ap di l, Rosiny is a nice guy. Rosiny is a nice guy. That's why they abuse the guy. Rosiny se yon bon moun, se sa k fè w wè y ap abize l konsa. Avè m pou yo te jwenn. M t ap plase ni kouzin, m t ap plase ni Jimmy Danger, m t ap plase tout moun nan wòl yo, tout moun sipoze nan wòl yo. E dezòd sa w wè k ann Ayiti la, paske moun pa nan wòl yo. Moun pa nan wòl yo. Rosiny is a nice guy, e sa k fè yo tout ap abize l. W ap wè y ap bat Rosiny epi Rosiny ap di, oh, se zanmi m. Oh, se zanmi m wi. Se parenn mwen. Y ap abize l wi. L ap di se. Antoulèka, kouzin ranje kò w kite madan Locha pale. M pa kwè w ka pale pi byen ke madan Locha paske se madan pastè l ye. Konfòme w. Li madan pastè, li gen langaj, li gen pawòl, li ka pale. Ranje kò w. Si madan pastè pa bay kouzin dwa pou l pale, kouzin ou pa gen dwa. Bann fanmi ayisyen, bann mechan. Ap vin pran pòz dwa e kouzen m. E kouzen w kisa? Li gen madanm. Kite madanm li pale, li gen pitit. Kouzin, kote kouzin te janm gen dwa sou okenn moun? Men, menm si moun nan di w se fanmi lwen, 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 madanm nan pa gen dwa. Madanm nan pa gen dwa. Y ap elimine madanm nan. Bann Ayisyen. M konnen nou. M konnen nou. Y ap elimine madanm nèg la. Kouzin nan ye eseye l ap eseye elimine madan Locha wi nan tout ekwasyon. Madanm nan pa gen dwa pale pou Locha. Madanm nan pa gen dwa di des pou Locha. E kouzen m li ye. Se frè m li ye. Se sè m li ye. E madanm ni pa gen dwa pou li. Madanm ni pa gen dwa sou li. Ou gen lè w fou. Premye moun ki gen dwa se madanm nan. Ou gen lè w pèdi tèt ou. Premye moun ki gen dwa se madanm nan. Si manman l papa l ap viv, then manman l papa l. Men premye moun nan se madanm ni. Pitit li. Paske m si e sèten Locha gen dwa gen gran timoun ki ka pale pou li. Kouzin, ranje kò w. Fè videyo a rive al jwenn kouzin nan. Di kouzin ranje kò w nan dosye a. Dosye a pa pou ou. Ranje kò w la. Ap vin di e fanmi, e kouzin, madanm nan pa sipoze ap pale, Rosini ranje kò w nan dosye a. Alò mezanmi fè l jwenn kouzin nan. Rosini p ap di w sa kouzin, mwen m ap di w li. Se sa k fè gen nou de. Gen Rosini, y ap abize nan tout lari a. Y ap chire l, y ap rache l, epi mwen m la pou m jere. Blofèz, blofè, k ap foure tèt yo, bagay, k ap di Rosini ou pa gen dwa isit, ou pa ka pale, ou pa sipoze pale. Dayè pastè ye Rosini, ou pa sipoze pale. Wi. Bann mechan, bann ayisyen, m konnen nou. Depi moun nan se pastè l ye, e pastè ou pa sipoze pale. M ap touye w, m ap rache w, m ap pete fyèl ou, pa di anyen non menm, se pastè w ye. Moun nan chwazi pou l pa pastè li menm, li chwazi pou l pa kretyen jis pou l ka toufounen kretyen yo. Pou l ka di sa l vle, pou l ka fè sa l vle, ou menm depi se pastè w ye, ou pa ka defann tèt ou, ou pa ka. Yeah. M pa konn nan ki liv, nan ki bib ou jwenn sa w jwenn nan, men mwen menm Wilson Deronette, labib pa bay oken moun dwa sou oken pastè, sou oken kretyen, paske moun nan se kretyen, paske l se pastè. Ok? Kouzin, ranje kò w, kite madan Locha jere dosye a. Done. Peryòd. Ou pa gen dwa pou w ap pale, pou w ap fè entèvyou sou bagay Locha a tou, paske w ap di Rosini ranje kò l o fanmi an. E fanmi Locha w ye? E pitit li w ye? Se madanm li w ye? Hein? Ou pa fanmi Locha. W ap vin rele tèt ou kouzin, ou pa fanmi l. Se madan Locha k fanmi Locha. Pitit li yo. Done. M ale wi. Se sa m t ap di. Fè l jwenn kouzin nan mwen. Eni! Sak sa? Sak sa genyen konbyen tan? 2011 à nos jours. 2011 à nos jours. 2011 à nos jours. Sak sa mwen genyen. E se sou sak sa mwen te kouche. Mwen t ap priye pou Bondye te ouvè zye m. Pou moun ki abitye avèk chanèl la. Nou sonje? Lè m te fè revelasyon, Bondye montre m ke madanm mwen malad, se mwen ki pou pran swen l, se mwen ki pou la pou li. E se sa k fè 2015, nou te divòse, pa vre? Mwen te gentan sou sak sa 2011. Li fè m fè revelasyon an 2012. 2013, nou te tounen, epi te gon bagay pase, l ale, pa gen moun ki te konnen, epi m rete la sou sak la. Paske Bondye te gentan montre m sa. Li di m se mwen li mete la pou li. E m ap bay revelasyon an rapid. Pandan m ap bay li a, pataje l. Paske m pral flite sou nanm moun ki sèch yo. Pandan m wè tout sa m fè, de 2009 m ap goumen, pandan m wè tout sa m fè, m wè tout efò m fè, epi m wè bagay yo pa ka mache, m di Seyè ouvè zye m, m fè yon priyè, m di Seyè ouvè zye m pou m wè sa pou m fè. E m te di, m gen anpil zanmi pwòch k ap gade chanèl la la. Paske chak moun gen yon zanmi pwòch w ap pale ti koze w avè l. M di si se volonte Bondye, m ap remarye. Depi Bondye di m remarye, m ap remarye. Men depi l pa di m, m p ap fè l. E m pa di moun ki remarye yo, w ap mouri oubyen w pral nan lanfè, m pa janm di sa. Paske Bondye ka konnen kite w kite a, si w pa t kite w t ap mouri. Oubyen separe w separe a, si w pa t kite w t ap mouri. Oubyen divòse w divòse a, si w pa t divòse w t ap mouri. But chak moun genyen yon pwoblèm ki diferan de lòt. But mwen menm, se pa t sa m te vle. Men pandan m pa t vle sa a, m fè priyè m. M konn gen moun k ap pale avè m, oubyen m ap pale avè yo tou, epi yo di pastè Richie, m konnen moun nan gen dwa gen feeling pou mwen, m gen dwa te gen feeling pou moun nan tou, epi n ap pale de tou e de ryen, m di, you know what, si se pa Bondye k moutre m nan dòmi pou m remarye, m p ap fè l. Ala, si m ta di nou nan peryòd de 9 an madanm mwen te separe, m pa jwenn moun k ap kase zòrèy mwen. M ta di nou m nan manti. Èske m konn kase, èske m konn kase bwa nan zòrèy tou? M a di nou aprè. Men ni sak sa a, se li menm ki ban m viktwa. Lè yo te vòlè machin mwen a pitit mwen, men sa a ban m fòs. Paske pou sa yo t ap di sou mwen lè yo te vòlè machin mwen avèk Chrisnel ki te gen 6 semèn, men ti sa y ap pale la yo sou rezo yo pa ka fè anyen. Now, m kwè nou tout reponn kesyon m te poze, èske m te di m ap ranmase? M te di m ap bay. E nan panèl la, Frè Labadi te di l ap bay, Frè Benedict te di l ap bay, Wilson avèk Brother Will te di yo p ap bay, e nou te di Sony an chaj. Ki vle di si t ap gen yon ranmase, tout sa nou t ap bay la se Sony nou t ap bay li. Epi pou Sony li menm li fè yon jan pou moun yo jwenn li. Men mwen menm mwen te retire kò m ladan l. So, rezon k fè mwen vle pou tout moun chanèl la, pou tout fanatik mwen yo pataje live la, se pou lòt mesye yo k ap fè buzz yo, pou yo ka tande nou menm k ap ekri, k ap bay kòman sa te ye. Now, mwen pral poze yon kesyon avèk mesye yo avan m mete lwil sent lan nan boutèy la, pou m kòmanse flite nanm moun ki sèch. M ap mande a tout youtubè parèy mwen yo, youtubè parèy mwen yo, animatè k ap fè emisyon nan Facebook, oubyen yon moun k ap fè yon emisyon nan yon radyo. M ap poze nou yon senp kesyon mesye. Mwen te di nou sa deja. Se youtubè parèy mwen nou ye. Si n ap fè yon buzz, fè yon buzz you know, pwofesyonèl, pozitif. Paske nou rete yon sèl fòs kote. Nou fè yon sèl fòs kote. Si nou t ap fè yon bon buzz, fò nou ta gade m, epi selon sa m di, epi nou di fanatik pa nou yo, men sa frè Deronette di oubyen men sa pastè Deronette di. Nou rete yon sèl bò. On sèl rimè ki deyò a se ladann sèlman nou rete mesye li pa fè sans. Si nap fè buzz fè yon buzz pozitif, kounye a nap pran videyo sa menm jan nou te pran premye videyo lè erè a te fèt la, byen ke nou rele l yon erè, m oblije dakò avè nou paske m pat janm di map ramase, m te di map bay. Which is m dakò ke tout moun di nou pat dwe di sa danlè paske mesye yo ka whatever. Nou pap tounen sou pati sa. So, an patan n ap salye kouzin ki toujou branche nou. N ap salye Jimmy Danger, wè, ki, wè, ki vin konprann bagay yo. E n ap salye Bob C ki konprann bagay yo. N ap salye Radio Caraïbes ki konprann bagay yo yon lòt fason. So, lòt mesye yo poko konprann toujou paske y ap kontinye fè buzz. E mesye, m ap di nou, m pa gen pwoblèm pou nou fè buzz. So, fè yon buzz, you know, pozitif. Nan yon sans ki vle di, si nou fin fè yon analiz de sa m te di, so, menm videyo sa m ap pale la, nou gen dwa pran pou nou di, bon, mezanmi, men sa pastè Deronette di, li te di li pa t janm ranmase, se bay li te di l ap bay. E mesye, m pral poze nou yon kesyon. Pa menm yon kesyon, m pral di nou yon pawòl pou nou resevwa yon kado nan men m. E kado a l ap gwo. Whoever, ke se nan YouTube, ke se nan Facebook, ke se nan radyo, whoever ki poste yon kote a bouch mwen oubyen a vizaj mwen, mwen te bay yon kote oubyen yon website oubyen yon telefòn pou moun yo bay, mesye, m ap ba nou yon gwo kado. M pa bezwen di nou konbyen l ap ye, men m ap ba nou yon gwo kado. Mesye, si nan chanèl nou yo, nou poste men kote m te di, men moun pou rele pou bay, oubyen men website pou ale, men website GoFundMe pou ale, oubyen men telefòn pou bay, oubyen men kote pou kontre avèk frè Deronette pou bay, ebyen mesye, si nou genyen pati sa a, ebyen m ap ba nou yon gwo kado. E kado sa l ap gwo. E fanatik pa m yo ki anba live la, yo konprann nou deja, mesye. E sa k fè m di nou m pa gen pwoblèm pou nou fè buzz, paske mwen ladann tou, mwen nan sitiyasyon an, mwen nan YouTube, mwen gen emisyon, ki vle di m konn bagay yo, mesye. Ok, kreyòl pale, ayisyen konprann, which is YouTuber a YouTuber, m pa bezwen bay lè detay, mesye. Si nou genyen yon kote mwen t ap bay enfòmasyon kote pou moun yo al bay, mesye, m ap ba nou yon gwo kado. Men si nou pa ka fè sa, oubyen nou pa ka ale nan paj pa nou an, oubyen sou chanèl pa nou an, pou nou mete ti pati sa a tou, mesye, piblik la pa egare. Yo pral wè nou gen yon pwoblèm pèsonèl avè m. Which is, m pa konnen nou, nou pa konnen m, se tande nou tande m, se tande m tande nou. Byen ke m pa gen tan pou m tande nou, men se fanatik k ap rele m, se moun k ap rele m, paske tan Etazini, li ra, li koute lajan. 30 minit se yon pakèt lajan li ye isi. 1 èdtan se yon pakèt lajan. M pa kwè mwen menm m ta pral fè 30 minit oubyen 10 minit pou m ap tande sa chak moun ap di de mwen. I'm sorry, m pa gen tan sa, m pa gen tan pou sa. So now, fanatik pa m yo, ki devwa nou? Ki devwa nou anvè chanèl sa? W ap pataje kounya pou mesye yo tande l. E yon lòt fwa nou di respè pou Jimmy Danger ki rekile nan yon sans, li di ke moun yo pa gen prèv ke mwen te ranmase lajan, li kanpe. Jimmy Danger, Bondye beni w, mèsi. Ok, e se gras a Jimmy Danger ki fè mwen genyen boutèy sa la, m pral flite nanm mesye ki sèch yo. Fò m bay Jimmy kredi a. M pa pral pran kredi a non. Kredi a pral jwenn Jimmy Danger. E se li ki te flite m. Epi kounye a mwen kounye a la pou m flite nanm mesye yo ki sèch. Bob C, Blan voye salye w tou, paske Bob C se gwo fanatik Blan. E bon, m ka di tout mesye nan Karayib yo, nan Radyo Karayib, se fanatik Blan, gran frè m, e Bob C te salye Blan, e m di Blan sa, Blan di m pou m di w Bob C, li salye w tou. E nou salye René, Renel, m salye 3 mesye yo k avèk Bob C chak maten. E nou pral salye panèl la, nou salye Andy Deonet, nou salye Labadi, nou salye Wilson, nou salye Blòdè Will, nou salye Ti Sony. Mesye sa yo fè pati panèl la lè nou gen deba. Wè. Se now. Ban m tcheke telefòn mwen m wè. Ok, nou gen Labadi ki deja la, ban m gade, ban m tcheke avèk Labadi. Nou pral tcheke avèk Wilson, youn ki nan parenn la. Ban m yon segond, Labadi. Ban m yon segond. Ban m yon segond. Ban m yon segond. So, n ap mande avèk Blood.